Wi cheri. Oh, ou genlè nan lari. Nan lekòl Junior a m soti, m sot pran kanè a pou li. An kounye w resi al pran kanè Junior a? Oh, pase se lè sa w bay kòb la pou y al pran kanè a? Enben, kote ti kòb komès la? Ou te ka degaje w avè l annatandan? Te kwè lajan komès la e li menm ki te voye w Chili. Depi lè a komès la kraze nan men mwen. M pa t di moun voye m Chili non mwen menm. Enben ban m di w non. Nou te gen yon vèsman pou n te bay depi le 2, on 14 mil goud. Konbyen kòb? 2000 konbyen dola? Pou n te rezève plas yon bagay konsa. Dezyèm vèsman an, 44 mil goud. Wi, 8000 konbyen dola. Wi. Twazyèm vè. Non, non, woy, ou pa bezwen ban m twazyèm vèsman an. Men se vre, si se konsa pou lekòl chè ann Ayiti, ke tout paran pran timoun yo, voye yo fè militan politik, nou fini. O. M konnen w gon maladi endispoze k toujou ap pran w. M gon lòt bagay m pral di w wi. Sa w gen ankò? Wi cheri. Tout semèn pase a m te santi kò m pa t bon. Kò kraze? Ou al wè doktè? Enhen. M t al kay doktè. M ansent. Ou ansent? Kòman w fè ansent lan? Oh, kòman kijan m ansent lan? Oh, se 1 an m gen Chili la pou jodi a w rele m ou di m ou ansent, kòman sa fè fèt? Enben cheri m an pèdisyon. E premye fwa w tande timoun an pèdisyon? Timoun an pèdisyon? Timoun an pèdisyon? Sa w gen la vwazen? Timoun an pèdisyon?